M t ap kraze w si m te pran w, vakabon sal. Ap mele m kaka vini. E kraze m t ap kraze. Kòmsi mwen menm m p ap rive lakay mwen. Kòmsi m p ap rive lakay mwen mwen menm. M p ap rive wè. Gade misye mesye toujou rete ap bwè kleren mesye. Chak jou misye ap bwè kleren mesye. Ou konnen. Pastè. Enben, frè, kòman nou ye? Nou va byen, nou pas. Nou la, n ap kenbe. Wi, kòman fanmi an ye? Enben, ak Jezi, tou va byen, sèlman ki ti kras. Ok, kòman eta sante a ye? Enben, nou la, n ap kenbe. Ti manman anfòm? Tout moun anfòm, gras a Dye. Se pa nan de sa m te byen bezwen, wi. Gade misye ban m kou, ou ban m kou. Se konsa ou ban m kou. Ou ban m kou. Ou manke kraze madanm mwen. Ou ban m kou. Ou ban m kou. Ou ban m kou, yo ban m kou. Gade yo ban m kou. Enben pas, e pastè m ou ye, bèje m ou ye. Men pitit gason w, m tou prezan sou la. Se sa. Ou mèt tou di m sa w ap di m nan, m prè pou m tande w. Pitit gason m nan lafwa. Wi, pas. Fèk avantyè, mwen kwaze avèk ou k ap sot devan baryè m. Mwen aprann ou te bezwen m pou m montre w vèsè, pa vre? Wi, pastè. Se pa lasuit lè m rive anndan an, ti mama ap di m se lòt bagay ou te vin regle. Monchè, ou konn sa k pase? W ap tande m wi? M ap tande w, pas. Devan pitit fi m, sèt kesyon de frè legliz. M pa nan bagay konsa non, tande. Palan de sa, m ap tou fè w konnen. Si w kontinye konsa, li p ap bon pou ou. Un homme averti en vaut deux. M avèti w. Si w konnen lè m pa la, pral antre lakay la, pou pran tèt ti mama, pou vire lòlòj li avèk pawòl. Konprann mwen? Pas. Mete w nan plas mwen. Sa ka rive, m te kapab chwazi m di w yon pawòl ki pa vrè. Efektivman, m di w li vre, li pa vre, men si w te nan plas mwen, ou te ka chwazi yon pawòl konsa w di. Mwen, si m te nan plas ou? Paske m chèche yon fason kanmenm, paske m pa konn ki reyaksyon w t ap pote aprè m te fin di w yon bagay ki vrè, e tandike ou pa aksepte sa. An, ou panse gen santiman pou yon moun, se manti, se sou baz manti ou jis konstwi l, sa a se yon santiman vrèman k pral dire? Tout sa k baze sou manti, se yon bagay ki tou kraze wi. An ou wè m w ap vini, pa vre, ou sòti lakay mwen, an di w bay manti pou fè konnen se vèsè w te bezwen, poutan se pa t sa vre. Ou pral di m ke se yon lanmou, ou konprann mwen, ou gen a tout kè w. Yon lanmou ou panse k pral debouche se yon bagay serye. Si w pa t konn sa m di w sa, tout sa w wè se sou manti w baze pou fè l, se yon bagay ki tou kraze. Antouka m avèti w ankò yon fwa. M avèti w ankò yon fwa. Si w kontinye konsa li p ap bon pou ou. Oke? Sè Katiana, kòman w ye? M anfòm gras a Dye, ou menm? M trè byen wi, kòman w pral lè w bèl konsa? Ah wi, m sot pase nan lekòl la la wi. M pa janm wè w nan etid yo. Nou konnen nou la wi, m prese. Fò pa neglije wi. Non, nou pa neglije non, nou konnen lekòl la. Ok, m te byen bezwen w wi sè Katiana wi. Wi. Ebyen ok pas. Men antouka, rann mwen sèvis. Pa met pye w lakay la san m pa la, ok? Dakò. Fè sa pou mwen. Dakò pastè. Wè. Ey, ou pa konn. frè Merilan. Frè Merilan? Gen pipòt 3 nan legliz la. Ah, ou ka konnen l wi. M konnen w konn ap pale avè l wi, men pa tèlman souvan. Frè Merilan wi. Li nwa. Cheve l on ti jan wo. Maestro a wi. Oh ok m wè kiyès ou di a wi m wè kiyès. Anben la m te vle wi pa vre. Humm sa l fè la menm. My God! Sa nou lavi mesye. Gade pandan map parèt la m rankontre a pastè. Pastè pale avèm trè dur. Sa vrèman frasem. M pat janm panse si pastè tap pale avèm konsa non. Ooh. Gad sa ti mama fèm. Ti mama, map pale a ti mama, ti mama al di pastè sa, lal di papal sa. Kounya pastè ap palem de santiman. Piga pastè sispèk yon bagay non. Semblerait-il pastè santi ke m gon santiman pou ti mama. Pastè pale avèm trè dur, sa fèm mal wi. Konnen l rive sou mwen pitit nan legliz la. Oh! Sa w di m la? Poukisa w fè sezisman sa pitit? Menm laj mwen wi l ye. Sa w di m la? Apa apa lè yo nan legliz e figi moun yo genyen an li gen mennaj epi tou l cho nan kò m konsa? Kèt! Epi, sa k bèl la, m pa ta renmen pèdi youn nan mètdam yo, paske m renmen tout ansanm. E ti mama ankò, se yon fanm mwen renmen anpil. Menm lè ke se blofe m ap blofe yo, men ti mama m pa ta renmen pèdi l. Jan mwen wè w dwòl, kòman l fè antre lakay, kòman l fè al lakay ou? Pitit m ap esplike w. Jenòm sa w wè la, Li kòmanse rale syèl la l mete atè devan m pou fè m kwè li renmen m, ke se sèl mwen menm ki fi pou li nan lemonn. Tèlman l ban m pawòl. Sa w di m la? E a Bondye fè m pa t konn tande l tou, menm ke m wè l ap plede pale, men m pa t kwè nan sa l konn ap di m yo. O! Gade jenn gason yo! Oh bebe. Oh kòman w ye la bebe? Mwen la wi. Kòman w ye? M anfòm. Apa depi avè m ap rele w m pa janm jwenn ou. M fatige cheri. Paske telefòn nan te dechaje. Sa w gen la? Epi tou pitit, lè l dizè m gentan kouche lakay mwen tout pòt fèmen pitit. M voye ti wòch sou do kay pou m vin kote l deyò a kounya mwen m ap fè m ap tann kou moun deyò dòmi mete zòrye tann kabann epi tou mwen pou m soti deyò al jwenn li deyò a byen ta wi. Ou gentan Ou gentan vakabon sa mwen m lougawou te mèt manjel an poul poul kite kabann li pou lap voye wòch sou do kay ou. Depi lè map vin anba m wè ou tèt anba. Non ou konnen kèk ti fatig kap domine nou paske ou konnen lekòl la domine nou nap etidye di bagay sa yo. E pa vre janm wè w la on fanm wap panse la. Non pa ditou si m te gen pou m panse se avèk sèl ou menm m tap panse. Kisa? Ebyen ton dim sa ki bagay ou pat ou pat dwe fè ou fèl pou li. M kwè pitit m fè vakabon an al ansent mwen. Oh! Paske ou konnen se sèl ou menm ki trezò m. Pa banm manti non. Serye cheri. Li ok. Aprè sa sa w regle? Anyen menm. E ou menm? Aprè lekòl la nou pa regle anyen? Kòman lòt moun yo ye? Yo anfòm wi, e pou ou? Yo pa pi mal non. E vre ebyen nou di Bondye mèsi. Oh! Ou kite gwosè bagay sa rive w? Vakabon an konvenk mwen l di l ap marye avè m. Woy! Kounya mwen m al ansent ba li, m al ansent. Oh! Paske m gentan konnen m ap marye. M al ansent pou li wi. Kounya sa w fè? Kounya m fin ansent pou li, kounya li fè m konnen li di m konsa oh poko gen aktivite. Li konvenk mwen, li di m oh poko, li lekòl toujou, pa gen lajan, oh granm maten sa oh m timoun toujou. M di bon m kwè n te di n ap marye. Kounya li di m oh e potko kounya li te di m, e pa bagay ko kounya e paske l renmen m, pakèt bagay l ap di m, kounya li fè m konnen li di m oh nou pap ka kenbe timoun nan, fò l al lekòl, e granm maten sa nou pa ka kouri al fè timoun. Merilan, sonje m fè w konfyans, men li mennen tout gason pou ou. Ou pa bezwen pè baby. M konn sa. Anben ok. M konnen w elimine tout gason pou mwen e mwen menm tou m elimine tout fanm pou ou. Anben ok. Ou wè ki fanm ou genyen? Mwen te fè gade m byen. Gade. M wè gen bagay, gen bagay. Gen bagay. Gen yon fanm la. Poutèt sa avè w m ap marye. Se ou konn sa deja, se avè w m ap marye. Jan m te wè w t ap panse a la. Enben sa ka rive n ap panse plan maryaj la, bidjè yo, kòman y ap sòti. Ok, ou kwè bidjè yo e pou mwen yo ye? Kwè m si w vle cheri. Ou konnen m p ap ba w manti. Depi m di w yon bagay, m ap fè l pou ou. Dakò. E m te deja wè ki fanm ki nan men m, m deja wè m gon kamyon mak, deja ou se pa m deja e ou k pou twone kè m, m panse ke depi w wè m di w yon bagay fòk ou aksepte. Hey! E nan bagay sa w ye la? E Bondye sove m sot lwen la. An? Enben konsa l te ka pral fè m tou. E Bondye papa m te konn pale men m konn tande l. E tou, poukisa w kite bagay sa rive w? Pou w al legliz w ap tande mesaj. Poukisa w kite li pèse w la menm? Pitit, sa djòb la k frekan konsa? Pa mwen k ta vle non. Djòb la k frekan konsa wi. Ok, ok sè Katiana m konnen djòb la frekan. Men pafwa e nou menm ki ba l pye sou nou. Fò w fè trè trè pridan a sa. Nan men m fè anpil pridan wi. Lè l vin lakay mwen m mete gwo rad, gwo mayo sou mwen, gwo bagay sou mwen, ni a tout sa. Ebyen ok, ok yon ti konsèy m ap ba ou, mwen pa swete ou kontinye nan bagay sa ankò. Swa ou repanti, ou mande Bondye padon, ou mande Bondye padon, ou pran nat ou, epitou ou moute sou montay al lapriyè. Paske Bondye pa gen anyen li pa ka fè, ok. M pa di w kite mennaj ou non. Sa ka rive li ka chanje l renmen w vre men priye Bondye fè l mande l pou l plis fè w konnen èske li menm ki moun pa w la epi tou pa nan dezòd sa yo ankò repanti ok. Anben ok ann al lakay mwen m al fè kò w kontan. M konn sa cheri, m konn depi w vini fò w al fè kè m kontan. Priye mande Bondye plis opsyon epi tou poul louvri zye w ok epi tou pa nan bay dezòd lachè sa yo paske li pap bon pou ou li pap mennen w nil pa ok. Anben ok mèsi anpil wi sè ti mama anben paske m te nan tenèb ou mete m nan limyè kounya m pral pran kaye sak mwen m pral sou montay la m pral priye pou m konfese devan Bondye pou m mande padon. Dakò. Ebyen fòk la se jèn gason an wi. Non, m ap wè l, m ap pale ansanm avè l, m ap pale ansanm avè l wi. Ebyen ok, mwen menm tou m gen pou m klase l. Paske vagabon legliz sa yo, e sa ap mache fèt. Ebyen ok, m p ap rete non, ou konnen m fon bon ti pale avè w la. N ap wè, n ap pale plis ok. Wi, se premye fwa tou wi. Dakò. Ebyen ok, bòn jounen. Pataje. Ok. Ou bat mwen? Mwen menm, figi deng ou bat mwen konsa? Ou vini ou bat mwen? Mwen menm ou bat? Pou pa ta peye m sa? W ap peye m sa a tout jenerasyon. Oh! Ou manke touye m, manke pete je m pou bat mwen. Ou vini, ou ban m kou. 100 rezon m pa fè w anyen. Yo ban m kou, yo ban m kou. Yo bat mwen. Awoyo, awoyo, figi di m yo bouda yo. Oh! Ou ban m kou. M pral pale papa m kou. Ou ban m kou. Ou mèt mande anraje, figi di nan bouda yo. Ou pa peye m sa. W ap peye m sa. E pou peye m sa. Hey, m ki mete konfyans sou jèn gason. Kaka wa wè gen sou yon pwoblèm. M ansent pou ti gason an men sa. Se pou peye m sa. W ap peye m sa. Ou manke tiye m. 100 rezon konsa. W ap peye m sa. Se pou peye m sa. Peye m sa. W ap peye m sa. Se pou peye m sa. Sa w gen la? A wè ti dam nan kanpe.